vre ke legliz pa enpoze defèt, men ou konnen se règ foutbòl la, fòk genyen yon ki pèdi. Ou menm ou arive, kòman ke ou chwazi, ou te travay ak ekip la pou arive ranpòte laviktwa? Bonswa milyadè la, sa fè m plezi anpil paske apremidi an nou te nan yon konpetisyon ki te trè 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 bèl e kote legliz Batis lan t ap òganize chanpyona sa. E mwen menm se legliz mwen te aksepte bay tèt mwen kòm kotch pou m te kapab kontinye fè wout la. Wi, nou konnen bagay yo pa fasil, se pwoblèm foutbòl, men depi nou kapab, n ap toujou pase alaksyon. E nou te travay alantrènman, e tout sa ke n te fè alantrènman yo, e se si nan tout match ke nou jwe yo, nou toujou reyalize pa rapò preparasyon antrènman nou yo. Paske nou menm, sa nou fè, se travay pou n kapab rekòlte. E an tèm foutbòl la, nou antrene pou n kapab rive pote viktwa. E pou mwen menm, sa fè m plezi jodi an, e antanke coach, pou m kapab pote twofe sa bay legliz la. E se travay a lantrènman. Se travay a lantrènman. Menm lè nou konnen bagay yo gon jan difisil, men jwè yo te aksepte bay tout fòs yo. E mwen menm antanke coach ankò, m toujou bay tout mwen menm. Se plis detèminasyon, angajman, respè pou n kapab arive jodi an ke n pote twofe sa pou nou. Jan legliz Batis la yo mache, yo aksepte bay tan yo e kò e nanm pou yo kapab bay legliz Batis la sipò. Dakò, mèsi. Antanke yon coach, nou konnen ke ou menm se te yon jwè paske ou te nan lise nasyonal Henri Christophe, ou konnen nan seleksyon ou a, men kounye a m wè ke ou se ou menm ki coach. E èske ou menm ou gen fòmasyon ke w ap pran antanke coach pou viktwa sa a? E wi, mwen menm se ansyen jwè AS Petit Boy, chanpyon D3. Epi mwen menm se coach ABFC 2, coach lise Gabriel Bien-Aimé, e coach afè, sa vle di travay yo anpil, nou gen plizyè klèb ke m coach ladan l. Epi mwen fè yon fòmasyon, m fè nivo 2, an tèm coaching, m fè nivo 2, e se rezon ki fè jodi a m kanpe e pou m kapab coach yon ekip. E si w ap kontwole, w ap wè langaj yo pa menm antanke coach, e antanke tout coach m wè bay tèt yo konsa. E lè se yon pwofesyonèl, e sa di bokou. Paske lè w kontwole langaj coach la, w ap wè se yon bagay pwofesyonèl k ap fèt. Ebyen dakò coach, mèsi. Mèsi dèske w te reponn a Only Production. E m panse ke tout moun k ap gade, k ap swiv videyo sa a sou YouTube, ebyen pa ezite pataje videyo a pou nou, kite yon jèm pou nou. E pale m enpe de travay ke w te fè pou arive reyalize bèl viktwa sa a. Anfèt, legliz, menm jan m toujou di, legliz pa ka patisipe nan nenpòt bagay. Legliz se moun ki konstwi l. San moun, legliz pa ka fè anyen. Chanpyona se moun ki fè l. Mwen se defansè. Foutbòl an swa se travay yo. Travay nou te gen ki konnen sa l ap fè a. Depi okòmansman, nou te di vizyon nou, detèminasyon nou se pou nou chanpyon. Chak jou nou vini nou travay, nou travay, nou travay. E nou panse sa foutbòl la mande, se travay pou rive kote nou rive a. Anfèt, nou rive kote nou rive. Se pou ba yo fè nou kado. Se travay nou rive okòmansman. Ok. Men kòman ke w te retwouve w nan ekip la, nan gwoup la, paske lè se bagay legliz, kanmenm gen de jwè ki pa vin fè jwè ansanm avè yo, nou antann nou aksepte konsa pou nou ini nou, kòman sa te arive reyalize? Foutbòl se kolaborasyon, se travay. Menm si nou pa te abitye jwe ansanm avèk jwè a, depi gen antrènman chak jou, ap vin gen ritm, ap vin gen yon jeu d'ensemble. Sa vle di, menm si foutbòl la, yon jwè ka soti nan yon pwen diferan, ou soti nan yon lòt pwen diferan, depi nou antrene, se konsa foutbòl la, e nou gen yon jeu d'ensemble. Sa vin fè nou gen yon jeu aprè tou, pawòl kotch la sou ban, montre nou kisa pou nou fè sou teren an. Apeprè de pawòl konsa, nou rive jiska kote nou rive. E Lidj, kòm se legliz k ap òganize, èske ou menm ou gen, ou abitye patisipe nan gran chanpyona konsa, oudimwens se pou la premyè fwa? Lè y bay meday, n ap ale. Lè y bay meday. Èske se nan, nou kapab di, ti poto, oubyen se konsa konsa w jwe foutbòl? Èske w abitye jwe nan gran chanpyona pou w arive reyalize bèl viktwa sa a? Nan chanpyona, m abitye jwe, m jwe twazyèm divizyon, m jwe dezyèm divizyon. E jiska mentnan, chanpyona nasyonal ki poko reprann ki fè m pa antrene. Ni twazyèm oubyen dezyèm divizyon. Nenpòt kote m ale, Dayè m gen lisans nan toule de klèb yo. Men dakò Glitch, yo pral remèt yo, nou pral avanse pou nou pale avèk dè lòt moun.